Waw bèl fim anpil aksyon. M te renmen l tou, bèl bagay nèt. Epi jan de fim sa yo fè m gen nostaji de lè m t ap viv Ayiti. Bagay lè m te piti. Alò, gen yon istwa tou, m pa janm esplike w li? Non. Oh, waw, ou pral ri anpil. Imajine w lè m te piti, e se yon jou dimanch, m met soulye m nan pye mwen, m fin gade yon fim Van Damme, epi m al pran plezi avèk ti zanmi mwen. Mwen menm, m te gen foli Van Damme aprè m fin gad fim nan. M fon kout pye, avèk pye dwat la annik vole anlè men wotè, epi pye goch la di l p ap ret atè. Tonbe sou do. I know, I know. I know. Oh my God, it was fun. Oh, I love it too. M te renmen l. Fò n fè sa pi souvan. Sa fè lontan wi n pa pran ti plezi konsa. Yeah, fò n fè sa pi souvan. Of course. Yeah. Tande non, e m ka poze w yon kesyon? Of course chéri, ou ka poze m nenpòt kesyon ou vle. Gon mesye sou Facebook ki rele Richè Eril. M ap swiv li lontan. M wè ke a chak fwa w met yon foto oubyen nenpòt post ke w fè a, li se premye moun ki ap like li. Alò, m pa gen pwoblèm a sa non, like la, m pa gen pwoblèm avèk li. Men pwoblèm mwen vin gen kounye a la, li vin antre nan kòmante anba foto. M ta renmen konnen ki relasyon w ansanm avèk li. Poko. M konnen w te di m ke ou dezaktive account Facebook ou an. Yeah, m te dezaktive l vrèman, men hey, account mwen pou mwen tou nan yon sans. Dizon, se yon account jan m vin fonksyone avè l kounye a la, m aktive l, m dezaktive l, m aktive l nòmalman, se a chak fwa m bezwen yon bagay pou m al gade sou Facebook, m just aktive account mwen. Aprè sa, lè m pa bezwen l, m dezaktive l. Bon franchman, ou wè moun w ap pale an, m pa menm konn kiyès li ye. Kòman w di l rele ankò? Richè Eril. Anben ok. Ki relasyon avè l, se sa, e kesyon sa a, e sa l te ye avè l. Cheri, ou konn sa pou w fè pou mwen? Moun ou di k rele kòman Richè oubyen Richè Eril whatever jan l rele an, ou ka voye yon friend request pou li, and then w ap voye yon mesaj pou li, w a mande l ki relasyon mwen menm ansanm avè l. Paske kèlkeswa sa m di w la, l ap antre nan zòrèy dwat lan, l soti nan goch lan. Ou twò jalou! Men kounye a w ap tcheke chak grenn moun ki like foto m oubyen fè yon kòmantè. Bagay sa, ou konnen m pa vle tande lè w ap di m li. M pa jalou. Pa fè m sa. E m p ap pran sa nan men w. M jis ap eksprime m. M jis ap di sa ke m santi. Oke? Anben, ou konn sa k pase, boubou? Si w ap koute moun sou Facebook, yon lè k ap rive, se wòch w ap genyen pou voye. Men yon sèl bagay, lè w ap voye wòch ou an, m p ap kanpe kote w pou kout wòch pa pran m. Sèl bagay, m swete w, m swete kesyon m poze w la, li pa gate sware a. Se sèl sa m ta swete w konprann. Si l pa gate sware a, kisa k gate l? An sa vle di m pran san m poze yon kesyon konsa, sa vle di li gate yon sware. Of course, paske sa yon bagay stupid w ap fè la. Bon, men finalman, ou mete m nan sitiyasyon pou m pa janm pale avè w, m pa janm poze w kesyon. E pa de kesyon sa. Enben, relasyon sa, li pa gen dyalòg, li p ap janm gen dyalòg. E pa dyalòg li pa gen, sa e pa enbesil w ap fè la.